Bonjou, bonswa, Ayiti. Bonswa lemond. Bonswa chak grenn Ayisyen, Ayisyèn, patriyòt ki gen pou gade videyo sa a. E bonswa, mesye, madam, Vladimir Dominique. Bonswa avèk tout fanatik Ice News yo. Jodi a se yon fyète pou mwen. Se yon gran jou pou mwen. Yon lòt fwa ankò pou m tounen sou platfòm nan. Sou Ice News. Paske Ice News se yon medya an liy ki bay enfòmasyon, ki fòme w, ki enfòme w de tout sa k ap pase sou tout aktyalite nan mond lan. Jounen jodi a ankò, mwen retounen. E gen kèk bagay, si w pa t gentan wè l, Ice News ka ba ou l. Jodi a, mwen vin pale sou sa m te pale deja. Premyèman, mwen te pale de Lèzetazini ki ap kraze Ayiti, ki bezwen kraze Ayiti pou l pran l tankou jan nèg yo di yo, jan blan mande l la. Men Lèzetazini, mwen te di sa deja, mwen di l, mwen di l e m redi l ankò. E sa m te di yo kòmanse. Mwen te di, Lèzetazini pa genyen 15 an ankò pou l avèk banyè grand pwisans lan. Petèt yon moun ou te tande l, ou te inyore l. Yon fanatik Ice News, yon fan medya an liy ki se Ice News, ou te wè l, ou pa t pibliye l, ou pa t pataje l, mwen mande w al chèche l. Al chèche l, pibliye l pou l rive nan zòrèy moun yo. Mwen menm, sa m vin di a, m ap pale avèk Lèzetazini, le Kanada, Lafrans, la Repiblik Dominikèn. Sa se nan pòch nou l ye li menm, sa pa anyen. Mwen menm mwen te di l, m ap redi l ankò, Lèzetazini pa ka pran 15 an ankò pou l ap renye grand pwisans, pou banyè grand pwisans nan men l. Paske Etazini fè mond lan twòp mal. E m te di l deja, sa k fè m te trete l grand pwisans fatra, grand pwisans kaka, grand pwisans malpwòpte. Si nou pa t tande l, nou mèt al klike sou Ice News. Al sou paj nou sou Facebook tou, n ap wè kote m te di l deja. Se pa sou sa k pase yo non m ap pale. M te di l deja, e sa poko anyen pou Lèzetazini. Lèzetazini gen pou l vin mande Ayiti padon. E si toutotan l pa mande Ayiti padon, l ap fini ak yon kwi nan men l. Mwen menm Asnèl Gué ki di sa. E m transfere tout kama w wè Ayiti a l ap frape Etazini. Sa l pran pa anyen menm. E si m ta gen yon, bon, m pa di kondoleyans, men m ka di konsa, m ka di moun yo I'm sorry pou bèl aktè mwen yo, moun ki pèdi milyon, dè milyon, milyon, milyon ki pèdi yo. Nou konnen yo deja, tout moun ki gen lis yo, nou konnen yo deja. Di yo m dezole. Pawòl ki sot nan bouch mwen pwofesi li ye. E l ap akonpli kanmenm. Lèzetazini, k ap kraze Ayiti, k ap vann nou bal, k ap vann nou zam, k ap ban nou fatra, k ap fè n kite kay nou. Etazini, Kanada, Lafrans, konplisite dominiken, la Repiblik Dominikèn. Kama ap frape nou. Lafrans, se pa bon ou bon non. Kama ap frape pòt kay ou. Kanada, se pa bon ou bon non. Sa k ap vini an pi rèd. Mwen te di Lèzetazini gen 7 flewo pou l pran. 7 flewo! Pou mwen, li poko pran youn non. Sa yo se avètisman yo ye. Paske n sonje Moyiz te devan Farawon. Chak sa Moyiz te di Farawon, Farawon te inyore l. Sa k te vin pase? E lè Moyiz te fin kite lanmè a, lè l te fin ale, wi, lè sa yo te wè, lè l te di, se Bondye pa Moyiz ak Bondye. Mwen m pa di se Bondye non. Men yon jou, Lèzetazini, si w pa vin konstwi Ayiti, e m te di sa deja, si w fè eleksyon, ou pa vin netwaye Ayiti, Lèzetazini ap plonje nan 15 an. E jiska mentnan, ou gon chans toujou. Ou gen yon chans, vin retire zam ou ak bal ou yo nan men jenn gason yo. Ou panse se kraze Ayiti, boule Ayiti, k ap ba w solisyon? Non. Paske, m ap mande padon mande pèp ameriken eskiz. Pèp ameriken se yon bon pèp, men gouvènman ameriken toujou salòp. Paske gouvènman ameriken se yon bann vòlè, yon bann visye, anbisye, ki toujou bezwen tout pou yo. Yo pa wè sa yo genyen non, men fòk yo wè pou ta pran, pran. Yo pwodui viris, yo pwodui katastwòf pou yo ka rete vivan. Men se pa vre. Mond lan mande yon chita pale. Mond lan mande pou n vire gade dèyè. Pou n vire gade dèyè. E si se Lèzetazini k ap jere mond sa toujou avan 15 an, kòm nan 15 an li pral tonbe. Lèzetazini, si mwen menm Asnèl Gay ki di l, m ap redi l ankò. Si avan 15 an, ou pa vin netwaye Ayiti, ou pa pwòpte Ayiti bay, ou pa rekonstwi Ayiti bay Ayisyen, ou p ap rete. E nou menm Ameriken, lè n bezwen kote n pral, se Ayiti n ap vin kache, manti. Ayiti pa gen plas pou nou ankò. Non. Si nou kite se kama ki mete nou deyò, e pa Ayiti n ap vini. Ayiti pa gen plas pou Ameriken ankò. Ayiti pa gen plas pou Franse, pou blan franse, li pa gen plas. Pou Kanadyen, li p ap gen plas pou Dominiken. Paske Ayisyen ap rete, Ayiti ap rete sèl peyi nan mond lan k ap nan tèt somè a, nan tèt anlè. Paske Ayiti nou wè a, se pa li. Paske sa nou wè k ap fèt la, se grand pisans yo. Premye pisans, dezyèm pisans, twazyèm pisans. Ki mete Ayiti nan sa l ye a. Jis pou yo vin vòlè richès nou. Si se richès nou bezwen vin vòlè, n ap mouri depi avan. Ou wè dife k pase a? Sa k ap vini a pi rèd ke dife a toujou. Dezyèm vil nou, Los Angeles. Se pa madichon m ban nou non. M pa konn bay madichon. Mwen di sa pou m di a. Paske, se Lèzetazini ki mete Ayiti nan sa l ye a. Jounen jodi a la, teritwa ap pèdi, moun ap boule, Ayisyen ap boule Ayisyen, kay ap boule, komisarya ap boule, ou pa janm di anyen pou di se grand pisans. Kounye a nou nan 110 an, pye w sou kou nou la. Si w pa retire pye w sou kou nou, ou echwe Etazini, ou echwe. E m ap kontan, m ap fete lè m wè Etazini pa egziste ankò. Paske ensekirite nou ye a se Lèzetazini ki mete l. Paske ou di se yon grand pisans. Anpil peyi kanpe pou yo ta ede nou, Lèzetazini di non. Men lesi Vòltè, daprè sa m aprann la, ka mande Venezyela èd. Wi yo prè pou ede nou, poukisa w di non? Le Salvadò pwomèt Ayiti 3 elikoptè de konba. Lèzetazini di non. Anben, w ap di non, yon jou w ap bezwen ouvè bouch ou pou di non, w p ap kapab. L ap sere. Wi. Lèzetazini, si w pa pran responsablite w pou vin netwaye Ayiti ban nou, 15 an sa p ap egziste ankò. Mwen di l, mwen te di l, mwen di l, m ap redi l ankò. Al chèche l. Se pa jodi a m di l. Sa nou pran pa anyen menm. Lè nou gen 7 flewo pou pran. 7 flewo pou pran. Ti dlo ki te pase yo pa anyen. Se yon ti anons yo te ye. Dife sa se youn nan flewo yo. E lòt sa k ap vini ap pi plis toujou. Paske se ou ki vann nou bal. Se ou ki vann nou zam. Paske ou pa vle okenn lòt peyi vin ede nou. Tout lòt peyi ki kanpe pou ta ban nou èd. Ou kanpe kòm grand pisans. Grand pisans ki sa? Grand pisans kaka. Mwen menm di sa ankò, m ap redi, mwen Masnèl Gé, ki di m ap redi l ankò, Lèzetazini, nan 15 an ankò pa sipoze gen banyè grand pisans mond lan nan men l ankò. Se pou sa kraze plat! Pou sa pa egziste ankò. Se lòt peyi pou pot manje ba ou. Men Ayiti ap kontribye ni nan medikaman, ni nan manje, ni nan dlo. Tande? Paske sa n ap sibi la, ensekirite sa, se Etazini ki mete n ladan l. Paske tout zam yo, tout bal yo, kote yo soti? Etazini. Se Etazini yo soti. Pase pa Dominiken, pase pa ladwann, pase pa Dominiken, vin Ayiti. Paske, kòm kounye a nèg yo di, jan blan mande l la, men blan p ap gen bouch pou mande ankò. Ok? Lèzetazini, kama ap frape pòt kay ou. Kama kòmanse l ap frape l. Lè l fin frape l, li pral frape Kanada, li pral frape Lafrans. Li pral frape tout lòt peyi ki pa vle wè Ayiti yo. Ok. Ayisyen m avè nou kounye a. Viv ansanm. M salye nou tout. salye tout moun Viv Ansanm yo. M pa bezwen site non nou, nou konnen nou deja, depi m di Viv Ansanm, m konnen nou salye tout nou tout. M mande nou kounya la, Viv Ansanm, e daprè sa k ap pase, daprè arestasyon k ap fèt la, gen 2 piyon yo pran la. Gen madam Magalie Habitant ki kòmanse denonse, k ap site non yon seri de moun. Sa se yon piyon. Gen Victor Prophane. Sa se youn nan chèf gang tout moun te gentan konnen k t ap site. Odma te di l avan l mouri. Se paske lajistis pa fè travay li. DCPJ. Nou bezwen yon sèl travay nan men w kounya la. Si madam Magalie Habitant site non yon moun, DCPJ pa gen wout pa bwa. Se pran l. Paske madam Magalie se yon manm. Prophane Victor. Si jounen jodi a la nou ka pran l. Pa gen prizon pou Prophane non. Yon nèg ki kontribye, yon nèg a vès ki kontribye nan sa Ayiti ap pase la. Si nou pran li pa sipoze gen prizon pou li. Paske se menm nèg sa yo ki bay nèg zam pou kraze prizon, pou tiye polisye, boule polisye. Poukisa n kenbe nèg a vès sa n sere l? Lè n fin pran sa ki bon bay pèp la li. Si, m ap di, m ap redi l ankò. Si pa gen bwa kale pou nèg a vès sa, nou mèt kanpe bwa kale pou nèg pou gang a sapat la tou. Paske nèg k al achte zam nan, li pote l bay nèg a sapat la, ou pran nèg a vès sa kounye a w ap sere l, sa w ap konsève ladan l la. Kounye a nou pral tiye gang a sapat la, epi nèg a vès sa, aprè 2 3 jou ba 1 milyon, lage li. Kounye a se li menm li menm. M toujou di sa, chak nèg ki gen zam nan men yo la, sa nou rele gang a sapat la, se yon grenn mango yo ye nan pye mango a. Si n ap detwi, ann pran, ann detwi nan rasin. Pa gen okenn nèg a vès, yo site non yo la. Pou nou pran l, pou n ap bere. Non. Paske popilasyon m ap envite nou sa tou. Paske jan lè lapolis ap pran yon gang a sapat, yo konn pran met nan komisarya, nou antre nan kraze komisarya nou pran yo. Nèg a vès sa, sa n pè ladan yo? Kisa n pè nan nèg a vès sa pou nou pa fout li bwa kale? Si pa gen bwa kale pou nèg a vès sa, si lapolis ka arete yon nèg a vès, yo pa dakò ban nou bwa kale, epi lè yo pran gang a sapat la tou nou pa dakò bwa kale a tou. Pa gen bwa kale a, se swa n kanpe l oubyen n kontinye l. Paske bwa kale ki gen kounye a, se pou nèg a vès yo li ye. Paske ti mesye a sapat yo, ti mesye a sapat ki gen zam nan men yo kounye a, Si nèg a vès sa lè l te vini, se yon sant li te vin ofri, yon sant daprantisaj kote pou l t ap aprann metye, yo t ap pran l. Si se lopital ou te di w ap mete, yo t ap pran l. Si se òfelina ou te mete, yo t ap pran l. Si se tout gwo enstitisyon n al fè nan peyi blan, nan Repiblik Dominikèn, si se makèt nou te fè nan zòn nan, si se makèt inivèsite, lekòl yo t ap pran l. Men se zam nan nou ba yo, yo pran l tou. Men si kounya Nou gen sous, bon sous enfòmasyon de nèg k ap pote zam nan, ki pral achte zam, ki pral achte bal, k ap pote ba yo a. Si n pa ka, si nou arete nèg sa, nou pa ka fout yo bwa kale. Lè n arete nèg a vès la, nou pa ka ba l, lè n arete gang a sapat la, nou pa ka ba l bwa kale tou. Paske gang a sapat la pa al achte zam. Se pote yo pote ba li. Si w pran nèg a vès la, ou pa ka fout li bwa kale. Nèg a pyè pa ka ba w bwa kale tou. Paske bann sanwont, yon bann sanwont nou ye, yon bann ti vòlè. Moute barikad yo, nou bwa kale, bwa kale! Nou tiye yon nèg, nou tiye yon nèg, paske li pa gen yon pyès nan men l. M pa ka ayisyen nan peyi, m ka pa gen pyès nan men m. M ka kite pyès mwen lakay mwen. Se ayisyen m ye lakay mwen. M ka kite pyès mwen lakay mwen wi. M pa ka pase nan yon zòn. Paske m pa gen yon pyès nan men m pou ban m bwa kale. Epi pandansetan, lè yo kenbe gwo vòlè yo, lè yo site non yo, epi nou pa ka mache lakay yo n al pran yo. Popilasyon ayisyèn nan. Yo di maryaj, polis, popilasyon. Si nou menm, nou pa ka degaje nou pou nou bay Ayiti sekirite, konnen nou pa prè. Lè yon chèf gang site non yon nèg a vès, se pou nou al pran l lakay li. Wi, paske m ap tande plizyè voice. Jeff Canal, li site non Moïse Jean Charles, li site non André Michel, Marjorie Michel, tout mesye. Nou pa konn kay yo? Èske nou pa konn kay yo? Popilasyon se nou k pou fè travay la avan. Avan lapolis. Kan yon chèf gang site non yon nèg a vès, se nou k pou al dèyè l. Pou nou mache, mete kò nou deyò pou nou al dèyè yo. Paske bwa kale nou an, li pa sipoze pou nèg a sapat la sèlman. Se nèg a vès yo pou nou chache anvan, paske se yo ki pare pou tounen nan eleksyon ankò la. Se yo k pare la. Paske lè y ap pran eleksyon kounye a la, yo di, gade papa tounen, Vye granmoun sanwont ki rele Joseph, kòman malpwòpte sa rele ankò? Joseph Lambert. Sa k t al fè kado machin blende anba, nou konnen l. Nou tout konnen l. Pou di m Youri Latortue bezwen tounen, vin nan eleksyon? Ki bò? Gary Bodeau, Michel Joseph Martelly pou eleksyon? Non, eleksyon nou bezwen, m ap redi l, m ap redi l ankò. Fò te gen 10 an nan peyi a. Fò madanm ou pitit yo gen 10 an la t ap viv nan peyi a. Pou l ka reprezante Ayiti nan eleksyon. Popilasyon mete kò nou deyò. Mete kò nou deyò pou nou sove Ayiti. Paske nou gon Ayiti pou nou sove. Se pa vin dèyè sa k pi mal yo. Se pa moun ki sanble avè nou yo. Moun ki sanble avè nou pa anyen. Si nou pran yon nèg a zam, nou ka pale avè l mete l nan prizon tou. Yon nèg a sapat. Ti malere, sòlda Izo ban nou, Krisla lapli. Si nou pran sòlda sa yo tou, fò n ka mete yo kote. Se nèg sa yo pou nou entegre nan sosyete a. Nèg a vès yo pa ka tounen nan sosyete ankò. Ti jèn ki gen zam nan men yo jounen jodi a, se yo n pou n entegre nan sosyete a. Paske yo pa fè zam, yo pa achte zam, yo pa vwayaje. Yon nèg ki vwayaje, ki pote zam nan peyi a la, se yo pou n fout bwa kale. Ti jèn yo, paske gen anpil ladan yo la, se fòmann mason yo ye. Se fòmann ferayè, chapant, karelè, plonbye, elektrisite, lòt e lòt e lòt ankò. Tout se pwofesyonèl, pi fò se pwofesyonèl paske pa jwenn travay ki fè se yo depoze zouti yo. Konbyen nèg nou konn a wè ti wèl yo ap pouri nan kwen? Ti wèl yo ap pouri, flòt yo fini. Bòs mason yo ye, yo pa jwenn travay, kounye a se zam nan ba yo, yo pran l. Mwen m toujou di sa, m ap redi l ankò. Si m te fout yon kote se zam nou te mwen, m t ap fout pran l tou. M pa t ap fout pè non pou m pa pran l. Men petèt m te ka fè yon lòt travay avèk li. Petèt jan nèg yo kanpe, jan nèg viv ansanm yo kanpe, m te gentan pa kanpe konsa. E m ap mande nèg viv ansanm yo tou, pa neglije denonse nèg ki te ban nou zam yo. Paske kounye a la, kama se pòt nou l ap frape wi. Daprè sa yo di si y ap travay vre, se nou y ap vin atake wi. Se nou pou yo atake. Men m dezole wi. Dezole pou nou. Paske pwoblèm ki vin gen la, yo pa ban nou lè, yo pa ban nou lè ankò non pou nou depoze zam nan. Pandansetan lè yo pran nèg a vès la, yo pa fout li bwa kale. Eben nou menm tou, viv ansanm. Mete grenn nan mouda nou, mande bwa kale pou nèg a vès yo tou. Pòtpawòl viv ansanm lan, Babekyou. Se ou ki pòtpawòl la, m voye mesaj sa pou ou. Kèlkeswa nèg a vès, pa gen bere nèg a vès. Pas de pitié pour les salopards. Non. Pas de pitié pour les salopards. Kèlkeswa nèg ki te konn fwote avèk ou a nan gouvènman, chèf li te ye a, bay pèp la li. Epi popilasyon se pa salòp tou. Si se pa menm zong ou ankò w ap manje ankò. Paske popilasyon dwe nan lari deja. Pou n ap chache nèg yo. Si Vitelòm, Vitelòm site deja. Paske Vitelòm te sòti yon voice. Li di l ap di nou pran nèg mwen, nou pran nèg mwen, nou pa pran nèg mwen. Li di nèg li pou te pran, se fò te pran Moïse Jean Charles, fò te pran Nenel Cassy, fò te pran André Michel, fò te pran Zokiki pou te di nèg li pran. Fò te pran lòt e lòt ankò, Léon Charles, fò te pran yo. Pou te di se nèg li pran. E nou menm popilasyon an, kilè n ap defann tèt nou menm? Kilè n ap met kò n deyò pou n sove Ayiti? Se pa tann lè yon nèg ap pase nan yon zòn ke l pa gen yon pyès sou li non pou n gentan wè se bandi li ye. Non. Moun nan ka pa gen yon pyès sou li. Wi, paske anpil pyès boule nan teritwa pèdi yo. Pyès sa pèdi nan tout teritwa pèdi yo. Pa yon nèg ap pase nan yon zòn, jenn gason ap pase nan yon zòn pou pran l. E poutan, epi nèg la menm pote zam pa bato. M ap tande, kòman nèg sa rele kokorat san ras a maten, m ap tande voice li voye. Li di zam Youri Latortue ap ba l, se pa konntenè. Li pote ba yo. Yo nan machin Youri, zam ba l vini. Chèf kokorat san ras la k ap pale. Voice yo lage. Men tout nèg yo vle lage voice yo. E sa k fè m mande popilasyon an tou. Chak nèg ki lage yon voice, li pa ka ba w manti. Mwen di w avè m non PDG. Pa gon nèg, yon chèf gang ki lage yon voice kounya ki bay manti. Paske batay la, batay la rèd. Se yo k ap mouri. Se ti jèn yo k ap mouri. Men ansyen yo, si nou pa fout detwi ansyen yo la, nou p ap janm fè peyi. Paske chak ti jèn ou wè ki gon zam nan, ou mèt konnen se yon pye mango ki donnen l, men se yon grenn mango li. Kou l mi l tonbe, oubyen ou fè yon kout wòch ou keyi l, pye a toujou rete. Men pye a pa bay bon fwi. Poukisa Jezi Kris te di tout pye fwi, tout pye ki pa bay bon fwi, se koupe l boule l? Chak ti jèn kounye a ki gon zam nan men l, ki pa vwayaje, ki gon zam nan men l kounye a, se pa li non ki chèf la. Men nèg ki vwayaje yo. Epi dyaspora malonèt yo tou, nèg ki chita nan Etazini, k ap fè konntenè yo. Yo pran polisye la ki te bay 87 zam antre lan kò, kazi, yo kazi nan non. Nèg sa yo, dyaspora konnen yo tou wi. Dyaspora pa vle fè travay la tou non. Dyaspora konnen anpil kagezon zam k ap fèt la. Yo pa janm foure bouch yo. Gon seri de nèg k al mawon la Ayiti ap chache yo dyaspora, y ap fwote a dyaspora wi. Dyaspora, bwa kale a sipoze fèt nan peyi ou a tou. Wi, lè nèg la mawon, li fin kraze Ayiti la, pran madanm li, pitit li, li pati lòt bò a la. Lè l kwaze avèk nou, poukisa n pa foure dwèt nan je l? Dyaspora n gen travay pa nou pou n fè, si nou pa sanwont tou. Nou bezwen peyi. Mwen menm, mwen pwomèt nou peyi deja mwen menm. M pwomèt nou Ayiti. Ban m Ayiti jan l ye, m ap ban nou lòt, se kwa m toujou di nou. Ok? M prèske, bon, m pa di m fin pale non. Se ti mesaj la m te pote pou nou. Ayiti p ap peri. Ayiti p ap peri. Kèlkeswa nasyon ki ta vle vini pou Ayiti, depi se vòlè w vin vòlè, se richès nou an ki enterese w, w ap mouri davans. Konprann? Dayè, Ayiti kounye a nou pa gen tè pou nou vann avèk letranje. Lè lòt nèg ap di n ap ba li jan blan mande, jan blan mande, e pa vre. E pa vre. Blan mande l, blan p ap ka pran l. Etazini, sorry bro, sorry. E m sorry pou tout bèl aktè m yo, bèl atis mwen yo tou. Konprann? M ka site non yo, PDG. Si m ka site non, m pa twò eklere. Men m site non aktè mwen yo mete yo, Will Smith, kòm yo di misye gon ti san ayisyen lakay li. Will Smith, 42 milyon, Sylvester Stallone, Rihanna, Tom Cruise, Jim Carrey. Dezole mesye. Se pa mwen. Se Etazini ki mete nou sa. Se gouvènman ameriken ki mete nou la. E sa k pase a la, se yon goute li ye. Dezyèm nan ap pi di toujou. Twazyèm nan ap, sa, dezyèm nan ap miltipliye, twazyèm nan ap triple. Katriyèm, senkyèm nan ap pi di. Se de vil an vil. Jan w wè n ap pèdi teritwa pa teritwa, Ameriken ap fè n pèdi teritwa. Anfen, se konsa Ameriken ap pèdi vil an vil. Premye vil, dezyèm vil, twazyèm vil, katriyèm vil. Jiskaske l sou bouda l. Se lòt nasyon ki pou ba Ameriken yon bout pantalon pou yo met nan bounda yo. Ok? Lòt nasyon ki pou ba Ameriken yon bout pantalon pou yo met nan bounda l. Paske Lèzetazini pa fè mond lan byen. E m toujou di l, se yon grann pisans fatra. Yon grann pisans kaka, yon grann pisans malpwòpte ki nan men nou la. E m mande pou Lèzetazini pa gen grann pisans nan men avan 15 an. E kite Ayiti jan l ye a la. M te di w fè eleksyon, m te di w sa deja. M di w depi w fè eleksyon, ou pa netwaye Ayiti, kama ap frape w. Al chèche videyo yo. Yo lage deja. Chak moun ki genyen l, gen anpil moun nan dyaspora ki genyen l. Si w pa siprime yo, al chèche l. Pou w wè se manti m te ba ou. Al chèche l. E mwen menm tou nan moun m te siprime yo, m te voye yo bay la tou, m pral di yo voye yo ban mwen ankò. Pou m chache l, paske pa t manti m te bay, se pa moun ki te di m di l, se pa yon baton yo te met nan bouda m. Ay m dòmi m leve. Ay menm jan yo di m kyèt. Joe Biden pa t Joe Biden ki te di yon fyète nou se pou l ta dòmi l wè Ayiti plonje. L ap plonje a toutou Biden. Èske gouvènman w la li toujou Biden? Ou poko wè. Ou poko wè granmoun sanwont chen sal. Donald Trump ankò son lòt granmoun son lòt chen sal ankò. Kòm ou te di Ayiti son tou latrin. Tou latrin sa se ladan pou vin bwè dlo. Wi. Donald Trump ou pral moute. Lendi 20 janvye, se anivèsè m tou. Youn nan jou m te fèt yo gason. M pa ba w manti. Kenbe menm gwo kè nou an. Menm visye a, menm vòlè, menm sanwont. Chache piye pou n toujou rete vivan manti. Mond lan pa bezwen tout bagay sa ankò. Mond lan bezwen kolabo. Ann kolabore antanke òm. Pa di nasyon non. Tout nasyon. Ann nou tout nasyon ann chache pou n fè yon sèl. Pou n si n a sove mond lan. Men si se konsa, nou panse mond lan prale pwodui zam, pwodui misil, men misil sa tounen nan mouda nou ankò. Kèlkeswa peyi kounye a se gwo misil w ap fè, se gwo zam w ap fè pou detwi pwòp lòm parèy ou, l ap tounen nan mouda w. L ap tounen nan mouda w. Paske mwen menm, Ayiti, se Ayiti nou an premye. Kèlkeswa nasyon ki panse se Ayiti ou wè, a yon je ouvè, yon je fèmen, se ouvè tou de je w pou gade l. E pou wè èske Ayiti merite sa. Ayiti nou pa vle wè se li n ap wè. E se sa m t ap di. Mèsi Ayiti. Mèsi Ayisyen, mèsi lemond. Nou tout k ap gade videyo sa, pataje l avè yon lòt ki pa t konnen li. Non pa m ankò yon lòt fwa se Asnel Guy. Mèsi.